Se fanmi w, zantray ou, Star Willard k ap pale avè w. Nan ti chita pale sa, mwen te vle pale nou de manman m ke m konsidere kòm yon fanm ki ra. Malgre papa m te toujou konn ap tonbe malad, li te toujou pran lari pou ke li pran swen nou. Li pa t janm dekouraje ak lavi. Li fè madan Sara, li vann pèpè Kwabosal, li fè tout sa n konnen yon malerèz kapab fè, tout sòt de komès pou ke li te pran swen nou, pou l fè edikasyon nou, pou nou te kapab vin yon moun demen, mwen menm avèk 3 sè m yo. Poutèt sa, jodi a, mwen pwofite fè tout lemond konnen ke l s on fanm ki ra. Mwen deside patisipe nan konkou fanm ki ra Electrovotes la, se pa plis pou ke m ka jwenn invètè ke Electrovotes ap bay 25 desanm 2020 an. Se paske mwen jwenn chans pou m fè lemond konnen ke manman m se yon fanm ki ra. Ou menm, ou menm menm k ap gade m la, si w gen yon fanm ki ra nan vi w, swa yon kouzin ou, yon sè w, yon matant ou, yon zanmi w, pa tann se lè l mouri pou ke ou ap mache di ke l s on fanm ki ra. Lè sa, sa p ap regle anyen pou li. Men jodi an, ou gen chans pou fè kè l kontan. W ap patisipe nan konkou Fanm ki ra Electrowords lan. Konkou a vrèman senp, li trè senp. Sa ke sèlman sa w ap gen pou fè, w ap jis fè yon ti videyo sou telefòn ou. Se sa k fè nan kòmansman, mwen pa kòmanse videyo a avèk kamera pwofesyonèl ke Starilla Production genyen an. Mwen jis kòmanse videyo a avèk telefòn mwen, jis pou nou kapab wè se yon bagay ki trè senp. Ou rale telefòn ou, ou fè yon ti videyo, jan nou wè l nan kòmansman videyo a, ou pale de moun sa ke ou santi ki se yon fanm ki ra nan vi w, epi ou voye l sou nimewo ke nou ap endike w la. Lè ke w voye l ba nou, n ap moute l sou paj Starilla Production an, ou menm kisa w ap gen pou w fè? W a pral rele chak grenn zanmi w. W ap di yo, a, ou konnen ke m patisipe nan yon konkou? Men link lan, al apiye m. Moun ou di pou apiye w la, men sa l ap gen pou l fè. L ap abòne paj la, l ap pataje l, l ap peze klòch notifikasyon an, epi l ap kite yon kòmantè anba videyo pa w la ki di ke mwen abòne pou Starilla. Mwen di Starilla se jis kòm yon egzanp. W ap di moun nan ap kite yon kòmantè anba videyo w la ki di ke li abòne pou tèt ou menm. Ok? Ebyen konkou la trè senp, trè senp, trè senp. N ap planifye lòt ti konkou pou ou toujou. Kote ke nou pral bay dola US, nou pa gen kòb, men nou gen moun ke nou kapab kontakte pou ki fè sa. Rete branche avèk Starilla Production, Starilla pote bagay pou nou. Chanje pou ke.